Kouman nou ye? Nou byen, wi. Nou byen? Nou byen. Gad lè nou. Nou byen epi nou vin lakay doktè. Sa Louis? Bonswa mesye, kòman m ka ede w? Enben, ou ka ede m jan m vle pou ede m nan. Ou te gen randevou? Si m te gen randevou? Wi. E, wi m te gen randevou depi lanne pase. Donk sa vle di ke m. Ok papi, ou te gen lòt pasyan devan la, w ap oblije fè yon ti chita tann. Enpreman sa yo, ou pa tande jan w rele yo pasyan. Ke yo pran pasyans. W ap oblije fè yon ti chita tann. Chita tann? Wi. Enben fò m ta wè sa. M gen ijans. Ok. Manke m 5 ti bout souf pou m mouri. Sa vle di gentan rele doktè a m pa mouri sou kont ou. Dayè se yon granmoun mwen ye. Ok. Di ijans. Si m pa gen moun devan m. Enben, ben, chache konnen si pa gen. Epi al fè yon ti chita pou m ka di doktè a sa, pou l ka resevwa w. Pa gen pwoblèm. E se yon bagay m vin fè la, kounye a lè m fin fè sa m ap fè a, fò m bezwen w kòm zanmi, yon timoun tankou w. Genlè kapab. M ap plezante wi. Pa fè m tann non.